Sa k pase, se Carel, byenvini nan premye odisyon Digicel Stars 2015 yo ki ap dewoule nan Petyonvil. Menm pa Petyonvil, mwen sou Channmas. Channmas la fenk louvri, li te enpòtan pou m te vin fè shoot yo isit la pou m te montre nou bote Channmas la, pandan byen si ke anpil atis ap tante chans yo nan odisyon ki ap fèt nan Petyonvil. Ane sa a, nou fè odisyon yo nan Petyonvil anvan e n te gen anpil moun ki te patisipe. Ann gade kòman sa ap dewoule, kòman atis yo ap tante chans yo avèk jij nou yo ki se Steve, Rutshelle avèk Eude. Pran san w, mwen di pran san w, pran san w. Mwen di pran san w, pran san w. Menm si w wè lavi a ap malmennen w, pran san w. Menm si w pa wè devan w, pa wè dèyè, pran san w. Si w ta wè sa k te dèyè w pran devan w, pran san w. Se paske jou pa w la poko rive, pran san w, pran san w, pran san w, tande. Mwen m ap bay wi, paske premyèman m te gentan renmen jan w ap graje gita a, epi vwa a bèl, vwa a stab, donk m swete ke w al pi lwen nan konkou an, m ap bay wi pou ou. Ou di mwen ke m s on fanm ki chansez, depi m fèt m ap mache sou lò avèk dyaman. M ap di ou, pou mwen richès pa enpòtan, sa m gen nan kè m lè m ap chante, lajan pa sa achte l. Mwen menm, ou poko, ou pa vrèman rive sou mwen, kankou Rutshelle konn di, ou pa rive sou mwen. Lè ou vin an konpetisyon, ou pa gen tout tan sa. Non. Vini, lage yon bagay pou m ka wè ou gen talan, epi m wè ou gen talan, men pou konpetisyon an, mwen menm, m pa wè l. So, mwen menm, quiet, pa pale, silvouplè. Ou la pou chante, pa pou pale. Ok? Mwen di non. Pou jan nou te renmen, nou pa t dwe janm kite, nou pa t dwe janm separe, lanmou n pa t dwe janm fennen. Nou te fè kont se vre, nou te mare fache, menm lè m te di ou mèt ale, se pa t sa m te vle. Next! Menm si move jou yo parèt, menm si move van vle soufle, menm si razè fin anvayi w frè, m ap di w pa dekouraje. Menm si Satan vle atake w, men konnen w gen yon gwo Bondye, se sèl li menm ki ka ede w lè moman yo vin tou nwa. Ok, m renmen sa k sot fèt la, m renmen vwa a, donk m ap di l wi. Depi lontan m ap jwe mizik e eksperyans pa m, mwen jwe nan gwoup, mwen chante nan gwoup tou. Se pi gwo eksperyans mwen jodi a la pou m patisipe nan Digicel Stars. Depi ane pase m t ap travay pou sa e m vrèman renmen konkou an, se yon konkou depi lontan m te vle patisipe men m t ap travay anpil e sa k fè m vini la. Pa bliye m sou Channmas la pandan ke odisyon ap dewoule nan Petyonvil, nou gen Eude avèk Rutshelle ki ap fè premye eksperyans yo nan Digicel Stars kòm jij, men m panse ke yo vrèman funny nan kòmantè ke y ap fè avèk atis yo. Ann gade kòman sa te pase nan sal odisyon yo nan lise Petyonvil. Non pa mwen se Joseph Elicris, mwen soti Jivèna, nimewo 44. Sa k fè m vin nan konkou a, mwen renmen Digicel. Depi Digicel rantre an Ayiti, nou alèz, nou viv alèz pa rapò de Digicel. Ayiti se yon bèl peyi ki toujou chaje ak pwoblèm. Ayiti se yon gwo peyi. ki toujou chaje ak lanmou. Konpayi m nan se Digicel, chak ane li toujou fè bèl. Konpayi m nan se Digicel, chak ane li toujou fè bèl. Konpayi m nan se Digicel, chak ane li toujou fè bèl. Konpayi m nan se Vèmisèl, chak ane li toujou fè bèl. Konpayi m nan se Digi, chak ane li toujou fè bèl. Kote m ye a, Bondye ap gade. Ok, mèsi. Yeah, vrèman. Felisitasyon. Mèsi. M di w mèsi dèske w vin nan konkou an. E mwen menm m ap di non. M ap di non. Ou gen anpil kouraj pou la. Mwen menm menm ou pa konvenk mwen ase. Ok. Yeah, mwen menm, m te prèske ba w yon wi, men lè m tande ti bagay kabrit la. Ou di w pa gen fèy. Yeah, m pa gen fèy. So m gen pou ba w yon non. Mèsi, epi m kwè ou ka vann ti mizik sa avèk Digicel, yo ka fè yon ring, Vrèman, vrèman. Konpayi m nan se Digicel, e l toujou fè yon bèl bagay. Mwen se Mirlande Noël. Mwen rete nan Petyonvil lan, nan pa dèyè kay pè Don Bosco an. Mwen patisipe nan konkou an paske mwen vle devni yon star, paske m bezwen yon atis. Mwen se Naldo Traka. Non m se Dorlens Renaldo. M abite Dèlma 24. Pwojè m nan konkou an, so m bezwen elaji talan epi a lèd de mwen pou ka gen anpil èd ki ka fèt sou nan tout lòt atis. Gen de moun ki mete l kòm premye plas nan vi yo. Yo pa reflechi de zak li ka fè lòt komèt sou kont yo. Gen moun ki di m se li k priyorite vi. Se pa sèl mwen kwè l, se majorite k di. Genyen k chanje vizaj bay vizaj menm dan di. Genyen ki te trè saj yon lòt paj menm bandi. Gen moun ki di m se li k priyorite vi. Se pa sèl mwen kwè l, se majorite k di. Non, pou mwen. M sèten ke w ap amize w avèk tout atis sa yo ki ap tante chans yo pou yo kapab se yo menm ki nevyèm atis ki genyen konpetisyon an ane sa a. Nou pral pran poz, n ap tounen avèk plis Digicel Stars nan lise Petyonvil. Rete branche. Digicel, sponsò ofisyèl Digicel Stars. Ou ta renmen gen moun pa w avèk ou pou w selebre tout moman, espesyalman moun ou yo ki lòt bò dlo. Fèt la ka pi bèl lè papa ki lòt bò dlo ka pataje moman an tou. Di li voye minit Digicel pou ou, epi w ap resevwa minit sot lòt bò dlo la pou la. Konsa, ou ka rete konekte isit ak lòt bò dlo. Mande moun lòt bò dlo yo voye minit Digicel pou ou jodi a menm. Digicel, sponsò ofisyèl Digicel Stars. Nou retounen apre poz la, pa bliye w ap swiv premye odisyon Digicel Stars 2015 yo ki ap dewoule nan lise Petyonvil. Men mwen menm, mwen ap rilaks mwen sou Channmas la pandan ke atis yo byen strese ap pase tès la devan jij yo pou yo kapab konnen kiyès k ap 10 finalis pou odisyon Petyonvil yo. Pa bliye, apre ke jij yo fin chwazi finalis yo, se ou menm ki pral vote pou yo, pou yo kapab ale nan emisyon live yo. E byen si, nou gen yon lòt odisyon ankò ki pral fèt nan Gonayiv semèn pwochèn. Ann tounen nan lise a pou n gade kòman sa ap pase. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Old song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh, ooh. Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers. Wow. And held your hand. Wow. Wow. Yes for me. Mwen ta renmen pran yon ti tan pou m eksplike w jan m renmen w. Pou m fè w konprann ki sakrifis lanmou an gen pou zanmi. Non. So n ap di w non. Mwen menm, menm si w lage ankò, m pa t renmen l. M pa kwè w ap pi fè m, ou ka fè m pa renmen m plis, men m pa kwè w ap renmen, w ap fè m renmen l plis. Mèsi. Higher the much I love you girl, higher the much I need you boo. Tout sa m fè m pa ka kontwole. M pa tande non, ou mèt rekòmanse. 3, 4. Higher the much I love you girl, higher the much I need you boo. Talè. Kisa w di? Ou mèt di sa w di an. I hear the much I hear the much I hear the much I love you girl. Sa sa vle di? Se konsa, se konsa mizik lan di? M pa janm tande mizik lan konsa. Just ba yo mikwo a. M pa menm gen okenn bagay. M ka reprann yon lòt mizik silvouplè? Hell no. Ouh, ouh. Jezi pa gen yon lòt ankò, mwen konfye m nan ou. Tout zanmi mwen kapab kite m, men ou p ap janm lage m. W ape toujou la pou jouk sa kaba. Nan pye w pou m rete pou tout tan. Mwen renmen energy ou vin avèk. Ou vin avèk anpil energy, ou fè kontak, ou bouje, ou antre nan mizik la. Ou gen yon bèl vwa, men ou gen pou travay vwa a plis. M wè anpil bagay ki pa kòrèk lan sòt, lan nòt w ap fè yo. Mwen menm m ap gen pou di non. Latibonit o, yo voye rele mwen, yo di m Sole malad. Latibonit o, yo voye chèche mwen, yo di m Sole mouri. Lè mwen rive, mwen jwenn Sole kouche. Lè mwen rive, mwen jwenn Sole mouri. Ay, se regretan m sa pou m antere Sole. W ap byen chante wi, men sof ke menm si w ap chante akapela, mizik lan gen poz. Ou pa pran poz yo, ou jis ale ou chante. M pa konnen se paske ou pa jwenn melodi an ba w, ou jis ale ou chante, ou chante, ou chante. Donk li vin pa vin fè sans mizik lan. Pandan m ap graje, kamera fikse sou mwen pou m ka chante. Pandan m nan liy nan, tout moun se mwen menm y ape gade. Ak yon ti zanmi gita nou n ape tcheke. Gade kòman m ape chante. Nan liy nan. Se etap sa pou nou pase. Nan liy nan. Pandan w nan Digicel sa w ap chante. Nan liy nan. Zanmi m kounya ou kapab danse. Nan liy nan. Bouje peyi a kisa ou ye? Nan liy nan. Zanmi m tande, tande mwen. Nan liy nan. Piga w, piga w bat ba, piga w. Lavi a se pi gwo inivèsite, ou pa gen kredi ni pa mwa w ap peye. Chak bagay ou tande, chak bagay ki rive w, se yon chapit pou w metrize. Gen sijè ou p ap janm ka fin konprann, men sa pa dwe fè w sote ni pran lyann. Pi gwo leson an se goumen pou fè sa k dwat, ou pa konplekse, pa pè, pa krent pwoblèm. Mèsi, m pa gen pwoblèm non plis. Sa m ta renmen di w la se, m wè ou gen enèji, m renmen sa. M renmen jan ou vin la, ou fè kontak avèk jij yo, men vwa, m pa vrèman wè se yon vwa, li plis monotone, li just ret la. Nou pa gen pou di m poukisa, m ap just di w, se mwen menm k ap jij ou, ou pa bezwen vin met anyen ladan l. M ap di non. Pi nan vant manman te ras lanmou n te gentan trase. W amonize vi mwen, ou konble tout vid mwen. Yeah, yeah. Ou se akò gita feeling nan vwa mwen. M ap kite Rutshelle kòmanse paske m wè l tèlman ap souri la. Bon bagay, bon bagay. M renmen mizik sa w ap chante a la. Epi m renmen, m pa konnen, m renmen l, m ba w wi. Merci beaucoup. Men m kwè w ap gen pou mete plis enèji. M jis renmen mizik la, yon mizik dous, eksetera. Ou jwe gita byen, vwa a bon, donk m di wi pou ou. Kisa m t ap fè si mwen pa t renmen w? Tankou desen ki fin fè twa nimel. Tèt mwen ap vire, prèt pou m sot tonbe, mwen pa ka kontwole. Sa k ap pase nan tèt ou m pa t konnen. Men m konn se imajinasyon w k ap gide m, ki fè m toujou okipe nan fè volonte w, malgre tou m santi m byen. M renmen kouraj ou, men m panse ke sa ki anndan w lan ou poko ka degaje l ase. Fòk ou fè l sòti pou ka atenn piblik la. Donk ou pa rive atenn mwen. Premye janvye 1804, peyi m nan pran lendepandans. Se linite zansèt nou yo ki te wete n nan chenn soufrans. Lemond antye te met je yo sou ti pèp sa ki gen pwisans. Yo tout te wè lè nou ini, kijan n gen rezistans. M renmen, m kwè vwa a bezwen ti travay. M kwè ou plis on moun ki ka gentan kòmanse chante lan lounge, lan restoran, lan otèl, devan moun. Men pou konpetisyon, m pa wè l. Yeah, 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 yeah. Depi 1804, peyi n ap pase nan rizib. Nou pa janm jwenn de bon dirijan ki gen kè sansib. Se nèg vini plen pòch yo kite peyi nou byen vid. Oh, non, nou pa pran nan foli dè sa yo, pran nan atoufè sa yo. Fwa sa nou di sètase. Jenès peyi a se pou nou li ye, fòk nou tout leve kanpe pou nou kolabore. Linyon, linyon, linyon. Linyon nou bezwen pou Ayiti ka wè klè. Linyon, linyon, linyon. An nou fè yon sèl, konsa n a vin yon modèl. Linyon. Ou chante byen wi, men gon bagay ki pa fin rive sou mwen, m pa konnen, paske zye w tout kote, fòk ou pale avè m, si w ap chante, fòk ou pale avè m pou m ka tande sa w ap di an. Paske si w ap chante, se yon mesaj ou gen pou mwen, pa vre? Donk fò w konvenk mwen. Men m ap ba w standby. M ap di l non paske l pa gen swag ditou. Ou just vrèman dwat, yo. Lè ou devan piblik la, ou pa lage, menm si w ap chante yon mizik ki dou, ou gen pou pran feeling lan sa w ap fè a. Se konkou ou fèk vrèman kòmanse aprann mizik la, ou jwe l byen, ou chante byen, men nan batay la, m pa wè w nan batay la. Ou ka chante, men ou pa nan batay la. M gen pou di w. Nan Digicel Stars gen des atis ki konfyan ke yo menm yo kapab pase, men genyen tou se chans yo vin tante. Men gen ladan yo ki tèlman konfyan ke yo vini chak ane. M sèten ke gen anpil nan vizaj ke nou sot wè nan odisyon yo la, ke nou abitye wè nan chak odisyon Digicel Stars ki fèt depi 2007 yo. Nou pral pran yon lòt ti poz, n ap tounen avèk plis Digicel Stars, paske nan lise Petyonvil la, bagay yo te rèd, te gen anpil atis ki te patisipe. Digicel, sponsor ofisyèl Digicel Stars. Ou ta renmen gen moun pa w avèk ou pou w selebre tout moman, espesyalman moun ou yo ki lòt bò dlo. Fèt la ka pi bèl lè papa ki lòt bò dlo ka pataje moman an tou. Di li voye minit Digicel pou ou, epi w ap resevwa minit sot lòt bò dlo la pou la. Konsa, ou ka rete konekte isit ak lòt bò dlo. Mande moun lòt bò dlo yo voye minit Digicel pou ou jodi a menm. Digicel, sponsor ofisyèl Digicel Stars. M toujou sou Channmas la, m ap pran lonbraj e m sèten ke travay jij yo pa fasil piske gen anpil atis ki vin patisipe e yo gen pou chwazi 10 finalis sèlman. M avèk Jacqueline, m ap chill sou Channmas la, men n ap retounen ankò yn fwa nan sal odisyon yo nan lise Petyonvil pou n gade kòman Steve, Rutshelle avèk Eudes ap debouye avèk tout atis ki te vin patisipe yo. Anfòm Jacqueline? Anfòm. Sispann jwe ak lespri nou kapab pa di se pa posib pou n bay vag nou pran pretèks depi 200 lane nou di se nèg je vèt ki retade n pandan se mantalite n ki mande chanje sispann kwè yo retade n ann kolabore ann blo sistèm ayisyen ayisyen montre nan kè n gen plas pou n fè sa k byen O o nou kapab N ap montre yo nou pa kab Kòmanse chanjman n pa mantalite n Menm jan desandan n te montre n li te. Konbyen ane ou vin nan Digicel Stars? Chak ane? Chak ane. 6 fwa, 7 fwa deja? Wi. So menm si m di non, w ap al nan lòt odisyon anyway, right? Jiskobou. M ap kite lòt 2 jij yo jije w, paske menm si m di non, m konnen w ap nan yon lòt odisyon. Bon, m wè nou gen yon mesaj nou vle fè pase. Ki mesaj la? Yo gen yon mesaj, yo gen yon pawòl nan mizik lan yo vle fè mesaj la pase men nou toulè 2 a non sèlman nou pa kowòdone sou sèn nan epi nou pè. M pa konnen kisa nou anvi gade, youn nou pa chante a lòt, nou pa konvenk mwen. D'accord, il existait d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. Je n'ai voulu ce sang qu'on n'aurait pas pu partager. À bout moment de rêve, je vais crier. Je t'aime, je t'aime comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime. Ok, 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 tann la, tann la, tann la, tann la, avan w gate rès bagay. Mwen menm gentan di wi, men si w pa fè atansyon, wi sa ap vire vit on non. Ok, fè atansyon. Ou just rive sou mwen, ok. Men, bon bagay konsa moun vin nan konkou. Chwazi yon mizik ki ka met vwa w an valè ou jis fè sa la. Donk, felisitasyon. Que de paroles, de poésie, que de chansons dans de mélodies, relais pour te rappeler ton passé, ça te dit rien, non? Que de versets inspirés des dieux, dans le Coran ou les testaments, traduits pour t'apprendre à aimer, ça te dit rien, non? Omwen ton pwofesè. Mwen kanpe la, m bon. Tant des années préparatoires. Yo chante l pi byen pase w. Ou pa mal non, men atis k ap chante la, I mean, moun m konn wè ap chante, Jean Jean Roosevelt, vwa l anraje, epi se yon moun ki gen anpil enèji sou stage la. Ou menm, ou vin la, menm lè w ap jwe gita la, se konkou se nouvèl w ap ban mwen. No, eskize m, men pwochèn fwa w ap vini avèk yon bagay, w ap vin avèk tout enèji a, m gen pou bay non. Jeunesse de mon pays, un grand salut à vous. Ce message est pour vous. Prends-le comme un recours. Prends-le comme un secours qui apprend à faire la route. Sélectionna dans vos mémoires qui a fait n'a plus de doute. Ou wè jan w kòmanse mizik la? Se jeunesse dans mon pays. Ou fè jenès dans mon pays. Pou mwen, m ap di w non. Ane sa a, nou fè odisyon live yo nan Gonayiv avèk nan Pòtoprens. Men sa pa anpeche, byen si, ke tout peyi a patisipe. Piske depi kèlke tan, Digicel Stars toujou pèmèt ke atis yo patisipe nan odisyon pa telefòn. Ou rele nan 260, ou chante pou nou. Si vwa w konvenk nou, nou rele w vin fè odisyon live yo. E se konsa jisteman nou te gen dè atis ki te soti toupatou nan peyi a, ki yo menm te nan lise Petyonvil la pou te fè tès la devan jij yo. Nou te rankontre kèk ladan yo, ann gade kisa yo t ap di nou. Non pa m se Yvenel Augustave, mwen se moun Lagonav. Mwen jis konn gade Digicel Stars e m gen talan tou, e m vle patisipe, e m vle al reprezante lakay mwen ki se Lagonav, e m vle pote, m ap bay tout sa k depan de mwen pou m fè tout sa k depan de mwen, m ap bay tout jèm mwen pou m fè tout sa k nesesè e pou m fè, e pou m teri avèk koup lan lakay mwen. A, m te santi m byen anpil, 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 sè m nan te ankouraje m, matant mwen, epi tou Lovely. Sa, li toujou ap montre m anpil bèl bagay, tout sa ke li toujou ap montre m kèk bagay pou m fè ak sa pou m pa fè. M felisite yo anpil e m ap toujou swete yo tou pou yo toujou ankouraje m avèk tout dirijan m yo, MJPDG epi tou Mojedèg, atis nou an nan batay. E m te santi m trè kontan, m te di anpil zanmi m ke m ap patisipe e yo te trè kontan avè m e yo priye m, e yo priye pou mwen tou, Madan Carmelo, epi tou Rosana, epi Sherley Augustave. Humm Yvelande cheri, m ap toujou renmen nou e m ap fè tout sa k depan de mwen pou m tere atit la Lagonav. Epi tou Ansagalè cheri. Debalèn Sid, Pòdebonè, tout kote yo nèt. Depi nan peyi antyè, m ap fè tout sa k depan pou m pwouve m ke m s on star, m ap fè tout sa k depan de mwen pou m pwouve nou sa m ye. Chak moun gon jou pou wòch lavi loule fòk kwè nan destine. Pa koute moun ki di w pap janm anyen paske w se malere. Gen anpil moun ki pa janm kwè nan sa ki rele destine. Solèy Bondye klere pou tout moun no, fò w pa lage, menm si devan w. Youn nan bagay m rayi lan yon konpetisyon, lè yon moun vini epi se konkou y ap just recite, recite, recite. Lage, w ap resite. Resite yon pawòl. W ap chante, yo, ben se yon konpetisyon li ye, ou gen jij la, ou ap chante yon mizik, menm si mizik la pa cho, men ou pa gen feeling ladan l. Se konkou w ap just, no, m gen pou di non. Mizik sa mande plis emosyon. Tout mizik bezwen yon emosyon. Se pawòl yo fò, donk, epi w annik pa konsa, konsa. Mwen, m pa rive, ou pa rayi mwen. Yes. Travay sou sa, pwochèn fwa, mèsi. En attendant, c'est pas, je mets la musique en sourdine tout bas. Trop bête, on ne sait pas s'il sonnait, si je n'entendais pas cette voix. En attendant, c'est pas ce matin-là. Lè w se yon atis, depi w sou sèn nan, fò w jere sèn nan. M wè w plis anvi fè vwa Céline nan ke ou menm ou fè sa ou gen pou fè. Paske Céline gentan Céline deja, ou pa oblije Céline ankò. Ou ka entèprete mizik li, men w pap janm li menm. M wè w plis anvi ale nan wotè Céline nan fè ti vwa pa l la, men ou gen potansyèl la, ou ka chante. Travay toujou. M panse vwa a la, l ap vini. Mèsi. M rayi lè m ap kriye pou mande m kisa m genyen, pouki pafwa m kriye ou pa mande m kisa m genyen. M rayi lè m ap kriye. Ok. Ou konn sa ou fè la, right? Ou konn sa ou fèt fè la. Ou vini, ou la, ou la, ou la konkou w ap danse. Alright? No, li ta bon si ou te danse. M pa wè vrèman wè feeling lan. Mizik la mande feeling lan. Ou menm, w ap chante konsa. Konpetisyon an se pa sa yo mande. Ou gen vwa, men pou konpetisyon an vrèman, m pa wè l. N ap swiv Digicel Stars 2015, rete branche, n ap tounen talè. Digicel, sponsor ofisyèl Digicel Stars. Ou ta renmen gen moun pa w avèk ou pou w selebre tout moman, espesyalman moun ou yo ki lòt bò dlo. Fèt la ka pi bèl lè papa ki lòt bò dlo ka pataje moman an tou. Di li voye minit Digicel pou ou, epi w ap resevwa minit sot lòt bò dlo la pou la. Konsa, ou ka rete konekte isit ak lòt bò dlo. Mande moun lòt bò dlo yo voye minit Digicel pou ou jodi a menm. Digicel. sponsò ofisyèl Digicel Stars. Nan Digicel Stars gen des atis ki konfyan ke yo menm yo kapab pase, men genyen tou se chans yo vin tante. Men gen ladan yo ki tèlman konfyan ke yo vini chak ane. M sèten ke gen anpil nan vizaj ke nou sot wè nan odisyon yo la, ke nou abitye wè nan chak odisyon Digicel Stars ki fèt depi 2007 yo. Paske nan lise Petyonvil la, bagay yo te rèd, te gen anpil atis ki te patisipe. Ok, non pa m se Rosalia Sidney, mwen sòti an Plèn. Donk rezon pèmèt ke m vin patisipe nan konkou la, m ta renmen vin yon star. Pou jan nou te renmen, nou pa t dwe janm kite, nou pa t dwe janm separe, lanmou n pa t dwe janm fennen. Nou te fè kont se vre, nou te mare fache, menm lè m te di ou mèt ale, se pa t sa m te vle. Manman voye m peze kafe oh. An arivan sou pòtay, yon jandam arete mwen. Manman voye m peze kafe oh. Manman voye m peze kafe oh. An arivan sou pòtay, yon jandam arete m. Mezanmi, mezanmi, sa m a di lakay lè m arive. Mezanmi, mezanmi, sa m a di lakay lè m arive. Mezanmi, mezanmi, sa m a di lakay lè m arive. Konkou Digicel Stars pap chèche on moun konsa, ou konprann? But ou gon bèl vwa ou ka chante wi, men m kwè si w mye prepare, w ap ka tounen epi w ap ka bay on pi bon prestasyon ke sa. Mwen menm pou mwen m ap di non, paske pou mwen ou poko pare pou konkou a. M rayi lè m ap kriye pou w mande m kisa m genyen, pouki pafwa m kriye ou pa mande m kisa m genyen. M rayi lè m ap kriye pou w gentan wè kisa m genyen, kisa m bezwen, sa pa anyen. Se pa tout lè m kriye m konn sa m genyen, kite m kriye. Bon bagay, bon bagay, ou rive sou mwen, emosyon, tout bagay, donk m kwè ke w chante, ou entèprete mizik lan byen, m panse si Rutshelle te la, l t ap di w bravo, donk bon bagay. Mwen sòti andeyò, manman m fè m ret a moun. M pa gen dwa pou mwen jwe, m pa ka dòmi bonè. Yo di m se restavèk, travay au goût du maître. Timoun jodi, granmoun demen, m di restavèk. Bon. M wè w gen, m wè w gen yon bèl vwa wi. But ou pa rive sou mwen vre paske jan w ap chante a m ap di non. Kontrèman a Eud, m pa wè w gon bèl vwa, m wè w gon vwa. M pa ka di l bèl. Epi m ap di non paske ou pa konvenk mwen. Ou se trezò mwen, tou sa k bon pou mwen. Menm lè w pa la, w okipe yon plas anndan kè mwen. Ou se poto mitan ki kenbe tounen lwen. Manman, ou se limyè k ap klere nan fènwa mwen. Lè mwen grangou, se ou k ban m moso pen. Lè mwen malad, ou ki ban m premye swen. Lè mwen razè, se ou menm ki ban m yon bout adoken. Oh, oh, m ap rele viv manman m cheri. Oh, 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 m ap rele viv manman m cheri. Oh, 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 m ap rele viv manman m cheri. Ou toujou la, dans les hauts et les bas. W ap epanye mwen defo pa la. Si yon bra gita. Yes, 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 yes. Bon bagay, bon bagay. M al leson avan m poze w yon kesyon. Si l te difisil. Tann, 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 fè sa ankò. Ed okipe la, li gen pou wè sa. Paske l ap chache yon moun pou poche, pou nouvo videyo l ap fè. Lage. Ann ale m al ba w leson avan m poze w yon kesyon. Si l te difisil l a vin fasil. Men se sou kesyon pyebwa, mwen pa konn si w gen lafwa pou n te ka debat nou sou fraz sa. Papa pa koupe pyebwa, papa pa koupe pyebwa. Papa pa koupe pyebwa, papa pa koupe pyebwa. Ey, si w koupe pyebwa, peyi m ap vin toutouni. Mwen p ap gen yon ti fèy pou m kouvri, menm si gen fredi. Lè san mouye m vin depafini. Lè san mouye m vin depafini. Ey, papa. Pa koupe pyebwa! Sa w panse, w ap ka sèvi avèk pou videyo a? Pou mizik, pou Digicel Stars la, non. M ap eseye wè si m ka fè w antre nan videyo a. Ou mèt ba, wi, kòm Rutshelle li ka fè videyo nan moman an, adan moman an, ou mèt ba l, ou mèt pase l li. Videyo. Tout rekòt la fin keyi, mayi fin seche sou glasi. Tout rekòt la fin keyi, mayi fin seche sou glasi. Sou dife, yon diri blan k ape kouche, yon te jenjanm k ap sikile nan de twa goblè emaye. Anba tonnè kay mini, tout abitan yo reyini. Gen yon tchaka sou dife, yon diri blan k ape touche, yon te jenjanm k ap sikile nan de twa goblè emaye. Hein? M panse n te di m rete. Non. An, li balanse les mains. Comment? Rutshelle balanse les mains, je pense que Rutshelle. Ok, bon, ok, bon, Je viens de faire quoi là? Je viens de faire quoi? Non, tu balançais les mains, je pensais que tu me disais de rester. Mais c'est quoi ça? Oh, mais non, Quoi? mais J'ai mal chanté? Quoi? Oh, tu as imaginé. Menm m te toujou pa, m te pral ba w non an anyway, menm si ou te kontinye oubyen ou kanpe. Menm si te balanse les mains? Wi, balanse les mains. Mwen renmen lè l ap chante epi lè l ap fè li. Yeah, li gon swag. Ok, li gon swag. Ok, non, serye, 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 non. Si lakansyèl te gen vwa, si lakansyèl te ka chante, se tankou Limann li ta chante. Kote Limann pran lavwa, gen yon toubouyon ki leve. Mande pye palmis yo danse. Epòk sa, se nan tan bisantnè. Ok. Si ou fèt avan Wè mizik sa? Wè moun k ap chante mizik sa? Se yon fanm ki djanm amò. Wè lè l di, Si lakansyèl te gen vwa. E konsa, Rutshelle? Si lakansyèl te ka chante. So, kote a vibre. Se tankou Limann li ta chante. Kote W ap chante, ou pè chante. Poukisa w pè chante? Si w vin nan konpetisyon epi w vin chante, men w pè chante. Si lakansyèl te gen, Epi se sa ki fè w pa pase. Epi sa t ap fè Limann rete. Next time ou pral nan konpetisyon, se pou chante, lage vwa w. Ok, mèsi. Next! Dèfwa nan vi, ou panse w konn twò byen fanmi. Bras k ap fèt, sèlman sou kont manman ak papi. Finalman, yo pati ale. Mwen pliye pou m fon lòt ide. Pou m chache kot lavi kache. Rèv pa m, frè pa m, fò m reyalize l. Peyi n pa gen ankadreman, men rèv yo gran. Pou reyalize l nan vi sa, fòk ou gen kran. Menm lè gen grangou, lavi chè, m pa pè. Kwè nan edikasyon pozitif, fò m rive. Rèv pa mwen, se pou m leve drapo peyi m pi wo. Rèv pa mwen, yeah. Mwen rele Vendredi Katiana, mwen abite Kanapevè, nan zòn Sent Mari. Bon, mwen vini nan konkou lan, mwen renmen l, mwen konn swiv li, men mwen renmen l, m ap swiv li, m renmen l, e m gon talan tou. Mwen jis bezwen deplwaye talan, mwen vin patisipe nan konkou Digicel Stars. Tous ensemble réunis, tous ensemble pour la vie. Voici la famille que Dieu m'a donnée. Et c'est par son sourire, car c'est liberté qu'on apprend à vivre, apprendre à Merci. Pou kiyès ou vin chante la? Pou kiyès ou vin chante? Kòman? Non, paske ou pa vin chante pou jiri yo la. Ok, paske ou fèmen zye w, zye w ap tranble, w ap gade anlè, anba. M ka konprann ke w strese, men se nan yon konkou w vini. Donk pou sa sèlman m ap gentan di non. Digicel Stars 2015 lan ap kontinye, nou nan premye odisyon ki ap fèt nan lise Petyonvil, anpil atis vin tante chans yo, gen plizyè lòt atis pou nou wè ankò jiskaske nou dekouvri kiyès ki ap 10 finalis nan premye odisyon yo. Ann pran poz, n ap tounen nan yon ti moman. Digicel, sponsor ofisyèl Digicel Stars. Ou ta renmen gen moun pa w avèk ou pou w selebre tout moman, espesyalman moun ou yo ki lòt bò dlo. Fèt la ka pi bèl lè papa ki lòt bò dlo ka pataje moman an tou. Di li voye minit Digicel pou ou, epi w ap resevwa minit sot lòt bò dlo la pou la. Konsa, ou ka rete konekte isit ak lòt bò dlo. Mande moun lòt bò dlo yo voye minit Digicel pou ou jodi a menm. Digicel, sponsor ofisyèl Digicel Stars. Nou retounen apre poz la, nou nan premye odisyon Digicel Stars ki fèt nan Petyonvil. Li pa t fasil pou jij yo te detèmine kiyès ki ap 10 finalis pami milye atis ki te vin patisipe yo. Men finalman, yo rive jwenn 10 finalis yo. E se 10 atis sa yo ke w pral gen chans vote pou yo semèn sa. Ann dekouvri kiyès yo ye, epi m swete ke ou vote pou atis pa w la, paske se sa k ap pèmèt li ale nan lòt etap konpetisyon an ki se emisyon live yo. Non pa m se Paris Jean Renel. Alò mwen sòti Fontamara, alò objektif pa m pou ane sa a se ranpòte konkou sa a. Tout moun k ap gad show a kounya la a pa bliye vote atis pa w la Paris Jean Renel. Nan nimewo k ap pase anba ekran an, konte sou mwen. M renmen nou anpil. One love. Ou se tout mwen, pi bèl melodi an mwen. Ou tankou san ki nan venn mwen. Depi nan vant manman n teras lanmou n te gentan trase. W amonize vi mwen, ou konble tout vid mwen. Baby, ou se akò gita m, feeling nan vwa mwen. Pi bèl pawòl ak melodi ke mwen chante. A chak minit se ou lespri m ap rimine, ou sèvi m pastan, baby. Franchman ou ipnotize mwen. Sensèman m kontan m te rankontre w. San dout santi n te destine, baby. Oh, oh. Mwen se François Waskin Vanessa. Mwen rete Dèlma 60, Musso. M ap di manmi, papi mèsi avèk tout zanmi m yo, zanmi lekòl mwen yo, e ke pou yo vote pou mwen paske mwen ta renmen genyen nan konkou an e se gras ak vòt yo ki ap fè mwen pase. Mèsi. M rayi lè m ap kriye pou mande m kisa m genyen, pouki pafwa m kriye ou pa mande m kisa m genyen. M rayi lè m ap kriye pou gentan wè kisa m genyen, kisa m bezwen wè, sa pa anyen. Se pa tout lè m kriye m konn sa m genyen, kite m kriye. Oh, oh, sa vle di m egziste. Oh, oh, tanpri kite m kriye. Oh, oh, sa vle di m egziste. Oh, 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 oh. Mwen se Georges Elysée, mwen rete Fontamara 27. E, sa k fè mwen patisipe nan konkou a, se paske mwen gen objektif, mwen ta renmen ke talan pa m nan, m ta renmen pwojte l bay tout moun e ke pou m ka rive pi lwen. Tout fanatik mwen yo k ap gade m la, si nou renmen bòn mizik vre e si nou ta renmen m ale pi lwen, mwen mande nou tout pou nou vote m sou nimewo n ap gade anba, k ap pase anba ekran an, oke. Sa k ap pèmèt ke mwen rive pi lwen nan konkou lan. Mèsi. Pran san w, pran san w, pran san w, pran san w. Menm si w wè lavi a ap malmennen w, pran san w. Menm si w pa wè devan, w pa wè dèyè, pran san w. Menm si w ta wè sa k te non pran devan w, pran san w. Se paske jou pa w la poko rive, pran san w. Menm si w wè lavi a ap malmennen w, pran san w. Menm si w pa wè devan, w pa wè dèyè, pran san w. Si w ta wè sa k te dèyè w pran devan w, pran san w. Se paske jou pa w la poko rive, pran san w, pran san w, pran san w, tande. Gon vwa ki pral pale, ki pral di w debloke, se klòch pa w la k pral sone, pran san w. Alò, non pa mwen se Jefferson Toussaint. Mwen sòti Carrefour. Mwen vin patisipe nan konkou an pou m kapab pwouve talan ke mwen genyen. M ap mande pou tout fanmi, zanmi, fanatik vote mwen nan nimewo k ap parèt anba ekran nou an si nou ta vle m rive pi lwen nan konkou an. Mèsi. Yes. What will I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm in your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's under water, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you, loves your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose my way. 'Cause I give you all of me, yeah, and you give me all of me, yeah. Mwen se Crip Jean Donald, mwen abite Tigwav, alò mwen se nèg Tigwav, mwen vini nan konkou an pou m kapab yon dezyèm gayan ki soti nan Tigwav. Paske nou wè Ismaël Marseille te fè l deja, mwen m vle refè l ankò avèk moun Tigwav. M ap mande pou nou tout moun k ap gade m la, Ayiti nèt antye, pou nou vote m nan nimewo nou wè k ap pase anba ekran. Grégory Césaire se sponsò pa m, bòs pa m, manadjè pa m. Mèsi. Menm si move jou yo parèt, menm si move van vle soufle, menm si razè fin anvayi w frè, mwen di w pa dekouraje. Menm si Satan vle atake, konnen w gen yon gwo Bondye, se sèl li ki kab ede. Lè moman yo vin tou nwa, pa dekouraje, menm si ou wè chimen an nwa. Men konnen gon Bondye nan syèl la, se li ki kapab aji. Pa dekouraje, menm si ou wè chimen an nwa. Men konnen gon Bondye nan syèl la, se li menm ki pral aji. Alo Ayiti, sa k pase? Mwen se Maurice Roland, mwen soti nan zòn Kenskòf. So, mwen vin patisipe nan Digicel Stars ane an pou m kapab pwouve kisa ke mwen genyen kòm kapasite e ki kote mwen vle rive nan mizik, paske mwen gen yon vizyon, mwen gen yon bagay ke m ap defann e mizik se tout enterè sa. Mwen ap mande tout sipè branche Digicel Stars nan tout kat kwen peyi a, si nou twouve ke m gen kalite sa yo, n ap jis tape nimewo sa ki ap pase anba ekran. M pwomèt nou ke nou p ap desi. Mèsi. J'ai mal de devoir tout oublier et de tout recommencer. Quel gâchis fatal. J'ai échoué en étant trop confiant de vouloir tout essayer. Suis encore perdant. Je sais que j'ai déconné quand il fallait consentir, j'ai laissé aller quand il fallait retenir, j'ai tout fait foirer quand il fallait éclaircir les causes. J'ai paniqué quand il fallait ralentir, j'ai accéléré quand il fallait ralentir, j'ai tout fait foirer quand il fallait maintenir les choses. Je peux encore te dire combien mes me saccage. Je peux plus souffrir. Je suis prisonnier de ta cage, je suis fou de rage. Je Mwen rele David Dely, non atis mwen se Atis Dave. Mwen sòti Port Salut. E rezon ki fè mwen vin nan konkou a se paske mwen kwè ke se youn nan konkou ki ka fè mwen atenn anpil bagay nan vi mizikal mwen. Mwen se yon avèg, mwen avèg a laj de 3 zan. Mwen renmen mizik e meyè fason pou nou ede m avanse nan mizik se vote pou mwen jiska la final. Gen yon flè nan lemonn, yo pa bay enpòtans. Poutan se flè sa ki fè mond lan briye. Li pa sèlman yon flè, an menm tan s on limyè. Bondye ki kreye l, se fanm li rele. Fanm marabou, yeah, bèl ti bijou. Se ti non sa mwen ka ba ou, yeah. Ou bay manje, ou bay lanmou. Si se pa t ou, lavi pa t ap gen gou. Mwen se Jean François Pierre Louis, mwen soti Ench, Plato Santral. Alò se poutèt sa m ap mande nou pou nou vote m nan nimewo sa k ap pase anba ekran. Plato Santral, mezanmi, nou tout mobilize pou nou voye Jean François Pierre Louis moute ane sa a. Ane pase m te patisipe, poutèt vòt, nou te tonbe nan out. Men ane sa a, sipòte n jiskaske nou chanpyon ankò. Ou se trezò mwen, tout sa k bon pou mwen. Menm lè w pa la, w okipe yon plas anndan kè mwen. Ou se poto mitan ki kenbe tonèl mwen. Manman, ou se limyè k ap klere nan fènwa mwen. Lè mwen grangou, se ou ki ban m moso pen. Lè mwen malad, ou ki ban m premye swen. Lè mwen razè, se ou menm ki ban m yon bout zadoken. Oh, oh, oh. M ap rele viv manman m cheri. Oh, oh, oh. M ap rele viv manman m cheri. Oh, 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 oh. M ap rele viv manman m cheri. Ou toujou la, nan lè wo si lè ba. W ap epanye mwen de fo pa la. Sou yon bwa gita, a wot vwa. M vle chante pou ou jodi a. Oh, oh, oh. M ap rele viv manman m cheri. Oh, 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 oh. M ap rele viv manman m cheri. Oh, oh. Mwen se Noël Roselor, mwen soti Dèlma 60. Non atis mwen se Rosie Pink. Rezon ki fè m patisipe nan konkou a se paske mwen kwè nan tèt mwen e mwen gen talan sa depi lè m te tou piti, mwen te toujou di ke fòk mwen vin yon star nan vi m. M ap mande pou tout moun k ap gade m yo la, nou pa bezwen pè paske mwen p ap fè nou wont. Mwen se Rosie Pink, m ap mande nou pou nou vote m nan nimewo k ap pase anba ekran an. Mèsi. D'autres façons de se quitter. Quelques éclats de rêve auraient peut-être pu nous aider. Mais ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. Je t'aime, je t'aime comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime comme un fou, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Ah, ah, ah. Tu vois, je t'aime comme ça. Non pa m se Suprena Louko, m soti Fontamara 43 rue Menos Pwolonje. E objektif mwen nan konkou an, m patisipe ladan l jis pou m kapab fè moun wè talan an epi ranpòte pri a tou. E m ap mande a tout moun ki renmen Louko, ki vle sipòte Louko, kit ou rekonèt mwen ou non pa, e ou gen pou w vote nan nimewo w wè k ap pase anba ekran an. E fè sa si w vle m ale pi lwen nan konkou a. Mèsi bokou. M anvi apwoche w pou m di w de twa mo. Fon kanpe tande m tanpri pa ban m do. Sou mi konstriksyon m ou s on nivo. Pou filozofi m cheri ou s on sèvo, wè. Pou okèt lavi m ou s on gout dlo madanm. Depi la m avè w la m konsidere m tankou on ewo. M te gentan kòkòt ou figawo. Pou bouch ou si mwen goute m p ap janm swaf ankò avè w. Mwen santi m gen fòs tankou Samson avè w. Nan vyeyès mwen m wè se ou k baton. Ta renmen retounen gen 5 an. Fè ti lago tache ti jwèt manman ak papa anba kabann avè w. Mwen santi m gen fòs tankou Samson avè w. Nan vyeyès mwen m wè se ou k baton. Ta renmen retounen gen 5 an. Fè ti lago tache ti jwèt manman ak papa anba kabann avè w. Men kòman pou vote ak selilè w nan Digicel Stars. 1, Konpoze nimewo atis ou a. 2, Peze OK oubyen Send. 3, Tann operatè a pale avè w pou di w vòt ou a pase. Se sèlman 3 etap sa yo pou vote ak yon apèl nan Digicel Stars. Men kòman pou vote ak yon mesaj tèks nan Digicel Stars. 1, Ale nan meni telefòn ou an. 2, Seleksyone mesaj. 3, Seleksyone tèks mesaj. 4, Seleksyone nouvo mesaj. 5, Tape mo vote. 6, Voye l nan nimewo atis pa w la. 7, Seleksyone OK oubyen Send. Mèsi paske w vote nan Digicel Stars. Se te 10 finalis yo, li pa t fasil pou jij yo te chwazi yo, men kounye a se ou menm ki pral deside avèk pouvwa vòt ou kiyès ladan yo ki prale nan emisyon live yo ki ap kòmanse nan 2 semèn. Apre byen si odisyon Gonayiv yo ki ap fèt semèn pwochèn. Mwen menm Carel m ap ban nou randevou lòt semèn, m ap nan Site Endepandans lan pou ankò yn fwa nou dekouvri ki atis ki pral tante chans yo pou yo genyen konpetisyon an. Ane pase se Gonayiv ki te genyen, èske Gonayiv ap kapab bay yon atis ki gen potansyèl pou l genyen ane sa? Tout sa se randevou m ap ban nou semèn pwochèn pou yon lòt emisyon Digicel Stars ki pral dezyèm odisyon ane 2015 lan. Babay, mèsi Andy Tibert, mèsi tout ekip la, m ale!